Donc, comme il faut trouver, comme il faut trouver des chiffres pour mettre dans le budget, donc, voilà. Voilà. Sa di ke moun yo pa menm konprann. Sa di ke nan sitiyasyon w ap viv la. Bon, mwen menm, si m ta prezidan, m pa ta janm swete peyi a ta vin tonbe nan men m konsa jan l ye la. Non, men ekoute, madam, mesye, twòp responsabilite. Madam, mesye, se premye fwa peyi a rive nan nivo ki nan nivo osi ba. Ayiti. Lè w pale de pile, ou pale de lekilib ekonomik ke w pral fè nan tout enstitisyon pou yo chita ansanm, pou yo gade. Se pa nan sa w ye la. Se sa fè Ezayi te poze m yon kesyon sou kesyon bidjè, m di Ezayi, ekoute, ekoute, bon, yon prezidan, prezidan an pale. Se fini. Prezidan an di ke li pral pran lajan palman an, li pral fè sesi, li pral fè sela. Prezidan an rive nan yon moman, gon seri de enstitisyon pa gen valè ankò, yo pa la ankò. Se li menm sèlman k chèf. Bon, gen de nèg k ap priye Bondye pou yo jwenn yon pouvwa konsa. M pa konnen si prezidan Jovenel nan tèt li te swete gon pouvwa konsa nan men l. Ou pa sonje, gade, nan rankont a lokazyon de fèt fanm nan, li te di l. Li te di, men sa m pral fè, e nan lwa elektoral la, men sa m pral fè. E m byen kontan, paske yon lwa konsa pa t ap janm pase nan palman an. E erezman, kounye a yo pa la. Kounye a la, se, gade, se mwen menm k ap fè, gade, mwen menm avèk moun sa yo, minis yo, wi. Se mwen menm avèk moun sa yo la ki pral, Donk, an fèt, ou konprann, sa vle di li konfòtab. Li konfòtab lòske le pouvwa lejislatif li menm li pa egziste, enstitisyonèl lan. Prezidan pa konfòtab. Prezidan pa konn nan kisa l ye. Li montre l konfòtab. Paske l pa konn nan kisa l ye. Wi. Wè, lòske w se prezidan de la repiblik, mesye. Josue, menm pi bon zanmi w, ou panse k pi bon zanmi w lan, li bezwen pou w gon pouvwa konsa nan men w, se lè sa a pou l glise, pou l pran yon bagay ki gen non. Menm moun ou panse ou fè plis konfyans ka pral chita ansanm avè w, nan pral fè yon bagay. Atansyon! Moun nan gen itinérè pa l, li gen afè pa l, wi, l ap regle. Sa di ke se manke mezire. Gravite, alò sa, konsekans ki ka genyen. Konsekans e responsablite yon prezidan de la repiblik. E la c'est une légèreté. Non men ekoute, men ekoute, men l pa mezire konsekans yo. Men li parèt tankou se, ekoute, nan kesyon bidjè, madam, mesye, li parèt tankou se yon enpwovizasyon total. Men jodi a, la kesyon, si Depatman Deta ameriken jije ke, anfèt, gon transparans ki manke nan bidjè a, mentnan kisa yo pral fè ou menm kisa yo ka fè tou, vi ke gon pati nan bidjè a se lentènasyonal k ap pote l. A wi. A wi. Yo gen lontan pa bay. Yo mete l, pati sa, menm la, ou wè pati sa a, pati entènasyonal la. Ou wè pati entènasyonal lan, men pi gwo, pa gen pi gwo blòf ke sa. Se sa. Pa gen pi gwo blòf ke sa. Paske lè ou pa, lè w ap tann kòb la. Non men mesye gen FMI, gen Bank Mondyal la ki. Louko yo gen lontan yo lage yon chif pouw, yo di y ap bay tèl ane a, yo pa janm bay. Fòk nou konnen lè trik, fòk nou ka jere lè trik entènasyonal, lè trik politik. Sa vle di ke gen de fwa yo voye w devan. Se kase w al kase dan w, yo pa akonpanye w vre. E sa fè sou sa w dwe konte se sou sa w ka rantre. E resèt ki a lenteryè de peyi an se yo menm, se sou yo pou konte. Pou gon dènye bagay. Sa k nan men w se li k pa w, se ou pa ka fè pwojè sou sa yo pwomèt ou, sou pwomès. Ou gon dènye bagay. Èske w konnen la prezidans tankou prezidan Jovenel konstitisyonèlman ki nan dènye ane l. Ou konnen ke lè yon prezidan rive nan sitiyasyon sa a, pa gen moun ki bò kote w ki travay pou ou. Wi, paske ou prale. E paske, anfèt, ou deja, ou deja dan, dout la sèlman. Wò, dout la sèlman. Sa vle di ke pi gwo responsablite yon prezidan de metye, atansyon, wè m di prezidan metye, yon nèg k ap fè politik ki gen metye. Gon kote ou rive, ou gade tèt ou, ou gade madanm ou, ou gade pitit ou. Tande sa m di w la, Louko? Bay klòch. Ebyen, antouka. Paske moun ki bò kote w yo, chak moun gen tan tèt yo yon lòt kote. Yo gon bagay y ap di w, se sa y ap di w la, se pa li menm ki, se afè pa yo. Kounye a, yo p ap travay pou w ankò. Tèt yo yon lòt kote. Ebyen, antouka. Alò, gen de moun la ki voye, alò, gen anpil, gen anpil deba, donk, sou lè rezo sosyo, sou nèg ki ka evantyèlman ka vin kandida, de bagay konsa. Donk, men demen n ap eseye gade pwofil de twa moun, e ke non ap site swadizan ka vin kandida a la prezidans, e ke se de moun tou ki deja. M espere m p ap gen plis ke 10. Non, l ap plis ke sa. N ap gen plis, n ap gen plis ke sa. Sa di m nan. M pa, m pa, m pa, non, nou p ap gen yon santèn. Bagay serye w di m la. Non, nou p ap gen, nou p ap gen yon santèn. M pa menm kwè n ap gen 30 kandida a la prezidans. M pa menm kwè. Make l wa di m. Non, m pa kwè. M pa kwè n ap gen yon trantèn de kandida la. Pou mwen menm, se yon bagay k ap petèt antre 15 a. Ou konnen ke. Ou konnen m kandida? Ou konnen, ou konnen ke. Gon sekrè politik pou gen, pou konnen. Otan de fwa pati politik nan peyi w fèb, otan de fwa demokratikman w fèb, se otan de fwa w pa ka pale de kandida a la prezidans. Non, w pa kapab, trè byen, trè byen. Fòde w refè, fòde w refè reyabilite sante politik lan. Fòk ou refè l. Pè Matela tout. Mwen menm m pap ban nou manti. E sa m wè la k atè a la. Ou sonje lè Obama pral prezidan, menm jan ansanm avèk Trump, lè yon prezidan, lè yon prezidan ameriken wè l pral prezidan, tout moun gentan wè sa, Sa, wi, wi. Menm, menm Frans. Menm, wè. Men la, m pap ba w manti, ba la pa klè. Non, non, la pa klè. La se outsider. Outsider k ap pran pouvwa. Ankò? Wi. Pa gen gwo jwè la non atè la. Non, pa gen jwè. Non. E pou di outsider. Ka gen nèg ki pi, ka gen nèg ki pi devan. Toujou. Yeah, yeah. Ka gen pi devan. Yeah. Paske peyi Dayiti se youn nan peyi ke popilasyon an oubyen lemonn antye bay responsablite a dirijan pati politik. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब लोग? दोस्तों, Eta peyi an, men se pa janm dirijan pati politik ki prezidan. Wi, se vre, se vre, se vre. Yo toujou sèvi a banyè. Gen lontan la. Men paradoksal nèt wi an Ayiti. Se vre. Men gon bagay tou, se paske tou, lè outsider a vini, nèg ki t ap fè politik la, nèg ki nan pati politik lan tou, li tèlman pa gen respè pou tèt li, ou dimwens li tèlman p ap regle anyen ak pati l lan, li pote tèt li bay outsider a, li pote l ale, li pran ministè agoch, li pran ministè adwat, epi li ede l kraze. Donk. Mwen m ka wè l yon lòt fason tou. Wi. Mwen menm m wè l yon lòt fason. Alò, lè gen eleksyon, madanm, mesye, lè gen eleksyon, w ap jwenn, w ap jwenn pati politik k ap chèche kandida ki fò, epi kandida ki fèb ap chèche pati ki fò. Epi gen nèg ki gen pati politik la, se pou vann banyè sèlman. Se sa. Ou pa janm tande kote l fè yon fòmasyon pou okenn jèn. Ou pa janm tande kote ke li l ap rekrite jèn. Dayè, ou mande l konbyen moun li gen nan pati l lan, l p ap ka ba ou. Donk, alòske lè eleksyon rive, li gen pou l vann banyè, kòmsi vann, vann, Monchè, mwen menm fè. A moun ki pa genyen, moun ki, pa egzanp, ki pa t ap milite nan pati politik, kòm de fèt, majorite, majorite nèg ki vin prezidan yo, sa epi pa te di, Ezayi di l kòm toujou. Kòm toujou. Enben, se, se achte l t achte yon bagay. Se sa ou konn wè bagay la vin gate aprè. Se gen se m fè. Pati a vin konn panse ke se kandida l lè nèg la fin bon, nèg la di m non. E menm jan avèk Michel Martelly, se ajan m detache. Li te ale sou Repons Peyizan, apre sa, Repons Peyizan kote l? Men li ka ale, l fè bagay kal aprè, paske li menm. Se kòb li l te bay. Se kòb li l te bay. Gon lòt bagay ki vrè. Gon lòt bagay ki vrè. Men, nou ka goumen pou n al nan rasin nan pou n chèche rezon an. Men gon bagay ki vrè. Etan kòm pwofesè Josué, ou gen etidyan, gen de kote ou rive, ou remake senpleman on etidyan w la gen de bagay ou pa ka di. Tande? Pou, ou gen dwa kwense pou sòti, gen de bagay ou ta dwe di, akoz ke ou gen on grenn etidyan la ou pa kapab. M pral esplike politikman. Lè ou se yon moun k ap fè politik, ou gen de moun ke w fòme politikman. Ou gen, m te kab di w, yon wout ke w, yon objektif byen detèmine. E tout moun konn pati politik sa. Lidè pati politik sa yo, men ki wout y ap pran. Ou rive nan eleksyon, ou pa ka di nenpòt bagay non. Ay di ke vrè politisyen an, li pa ka rive nan eleksyon pou li tonbe di yon seri de bagay, se paske li wè se sa pou l di pou l pase non. Li pa kapab. Paske men outsider a, outsider a, li pa genyen pou l pèdi. Li pa genyen dekwa pèsonn. Li pa genyen pou l pèdi. Li pa genyen dekwa pèsonn. Donk lè li rive nan eleksyon, lè li gade li wè se tè pou li di moun yo lage sou pant sa pou monte l apye. epi li lage l. Piw! Moun nan eseye lè gade yo wè moute l. Tankou zanmi ki te di yo gen van, bay van. Wi! Non. Donk, la vérité c'est que lè yon moun ou gen randevou 20 ans, yè Louko ap pale de randevou 35 ans. Wi, 34 ans. 34 ans. Lè w gen yon randevou parèy, depi le jou ou te moute dokiman an, w ap fè edikasyon moun sou sa epi ou derape. Nan vwayaj ke m ap pale a, menm lè w rive nan vwayaj sa a, ou wè si w kenbe la, ou p ap ka janbe yon pant, enben se pou w pa kanpe pou w pa janbe pant lan. Se klè. Paske menm moun ki pa gen randevou politik a moun, enben li di nenpòt bagay. Nèg la pa di semèn sa kisa m wè k ap mache tèl bagay. Li lage l pim! Epi tout moun rele anmwey. Enben li mache. Kòmsi se yon pwogram vre. Men fò nou konnen ke se la destriksyon peyi a ye a. Se la destriksyon peyi a ye a. Paske moun sa pa t gen randevou avè w. N ap pran l sou slogan. Se sou slogan. Alòske pati politik la li menm se sou ideyoloji pati an li pral fè kanpay. Vwala. Se la wi. Li menm li gon pwogram ke l ap karese nan pati politik la avèk tout manm pati politik lan. Se pwogram sa l ap karese chak jou. Malad. Men gen de moun ke machin ou avyon gen dwa gon ti pàn. Nenpòt ti pàn. Kòm mwen menm m se nèg andeyò ki konn mache a pye, al Pòdepè, vin Chansòlm, m fè yon pil tan, mache a pye m ap mache. Men se pa t gen machin. Pa t gen machin bagay sa. E te gen de machin, lè w jwenn yo, w peye yo 2 gouden. Timoun te konn peye 2 gouden 50 kòb. Donk sa vle di pa t gen machin. Se a pye nou te konn mache sot Chansòlm al Pòdepè. Sot Basen Ble al Pòdepè. A pye. Ebyen nan vwayaj sa yo, gen de kote ou rete manje mango. Gen de kote ou gen dwa se lòt pwoblèm ou gen, ou va rete benyen tou. Donk ou gen dwa benyen tou. Donk sa vle di ke se vwayaj la, wi. Se vwayaj la, donk ou pa tande jwè sa jodi an, lòt semèn ou gen dwa pa. Se vwayaj, lavi a se yon vwayaj li ye. Alò, nan vwayaj sa a, sa nou ki pa ta dwe janm rive. Paske, pandan zye nou ouvri, nou gen nanm, oubyen nou panse nou gen nanm, e gen de bagay k ap rive, ou pa t swete, ou pa t janm panse ke yo te ka rive. Tout moun konprann gen ensekirite, men tout moun pa ka konprann yon ensekirite kwonik k ap rive nan yon peyi. Sa ou pa ka, ou pa ka konprann sa. Paske ou batay pou sa pa rive. Ou mete chèf, ou mete responsab, ou pa konnen. Kèlkeswa peyi, ou fè tout efò pou sa pa rive nivo kwonik men se pa Ayiti sèlman gen katye ki move, gen zòn kote gen chèf responsab yo pa ka di w zòn sa se yon zòn wouj men de tout fason lè yon moun ap viv ou konnen gen kote ou pa met pye w. Gen de kote ou pa met pye w. Paske si yon bagay rive, ou pa gen okenn moun ou pral bay eskiz. Paske tout moun pral di w kòman w te fè la. Ayiti pa nan bagay sa a, paske Ayiti pèdi tout sa l genyen kòm valè. E tout sa l genyen kòm valè ou pèdi. Donk sa vle di ke e bagay ensekirite kwonik e ou pa ta dwe non an Ayiti jodi a tout peut arriver à n'importe quel moment se sa donk sa se di ke gon pakèt ewo nan peyi sa se gen de moun ou wè la k ap viv ou pa konn kòman l fè la menm ou ka senpleman di tèt moun sa pa bon paske moun nan gen tout mwayen pou l pa ta la men ou wè l la. Kounye a ou pa ka pale, ou fò nou pa menm pale de Site Solèy, de Ravin, de bagay sa yo. Fòk nou pa pale de yo ankò. Paske w ap tande nouvèl ke Vivi Mitchell, kanmenm w ap pale de Vivi Mitchell. Donk se fini pou peyi. Ou ta tande Vivi Mitchell, yon fanmi k ap dòmi lakay li, epi yo antre, yo tiye yo, epi jiska prezan pa konn kiyès. M panse pi gwo erè e betiz moun Vivi Mitchell fè, e al asèpte motosiklèt antre. M pa di se motosiklèt ki fè l, men al asèpte motosiklèt ap antre anndan ap sòti. Antouka, nou la, jiskopann, jiskouman, pou nou reponn a.